Wi. Ah, se ke m pral bezwen fè yon ti pale pandan. Kenbe telefòn nan pou ou? Ah, kòmsi ke fòk m ta. Ok, m wè sa w di a, wi. Ou pa koupe son an nan sa? Non, li gen son. Li gen son. M t ap mete l yon jan. Fason m t ap mete l la. M panse ke w ka kenbe l. Epi koulye a pandan m pral pale avèk sou sa. Talè, talè. Ok, pale sou. Wi. Yeah, yeah. M gon sizo men l pa bon. Wanda, vin nan vye sizo a mwen. Si w al fè l konsa, li ka degrennen. M konn al eseye vann li konsa menm. A sizo pou l ta koupe? A sizo e ba. Woy, sizo mwen te vle. Ou pa gen sizo? Prete m youn non, silvouplè. Prete m youn, silvouplè. M ap pral pran nan men manmi. Jan nou kapab konstate la, oditè, oditris, se emisyon Devan le Trône, ami Facebook. Donk, se nan kad de misyon ke emisyon Devan le Trône li pral fè, ki va demen si Dye ve. Donk, nou genyen depi mwa davril ke nou t ap sansibilize fan emisyon Devan le Trône, kote ke nou prale fè grand misyon sa demen si Dye ve nan prizon fanm nan ki nan Kabarè. Donk, ou kapab konstate l, donk ou menm ki te fè jès, ou menm ki te voye yon mwayen pou nou te kapab ale fè travay sa. Donk, se nou kapab wè pwodui yo ke n ap montre w la. Donk, se sa, se sa. Donk, se sa, antanke kretyen, lòske nou di n ap fè yon bagay, donk nou fè sa ke nou te di n ap fè a. Donk, piske nou t ap mande w mwayen pou nou te kapab achte pwodui nesesite pou nou te kapab al bay medam yo ki nan prizon, paske nou konnen medam yo, yo bezwen sa, paske yon moun ki nan prizon, sa pa vle di ke li abandone, sa pa vle di ke li hors de sosyete a. Donk, se nan kad sa ki fè ke aprèmidi a, nou vin montre w tout pwodui ke nou achte pou nou kapab ale bay medam yo nan prizon an nan okazyon fèt dè mè a. Donk, se konsa emisyon Devan le Trône li vle fete avèk manman yo nan okazyon fèt dè mè a ki va fèt dimanch, dènye dimanch nan mwad me a, pou nou menm an Ayisyen, ke chak dènye dimanch nan mwad me, nou fete fèt dè mè. Men nou menm nan emisyon Devan le Trône, nou pa sèlman rete, sèlman ap bay levanjil e teyori, men nou vle fè pratik osi. Donk se pou rezon sa ki fè ke ou kapab konstate mwayen ke ou te voye pou nou te kapab ale bay prizon fanm yo, kit ijyenik, ou kapab ap gade la, ou wè tou sa, ou wè gen savon, ou wè gen kotèks, ou wè gen pat, ou wè gen krèm, gen pafen, kisa ankò m pa di, gen bwòs a dan. Donk, ou kapab konstate avèk pwòp zye pa w. Donk, sa ke nou te pwomèt nou ta pral fè a, donk, se sa ke nou pral fè demen si Dye ve. Donk, emisyon Devan Letwòn, nou toujou di w, li pa yon emisyon senpleman a karaktè espirityèl, men nou sosyal tou, paske Jezi, pandan ke li te sou tè a, li te konn fè anpil sosyal. Donk, se pou rezon sa ki fè ke nou pran inisyativ sa nan emisyon Devan Letwòn ke ki fèt sou Facebook chak midi pou 2 zè avèk sèvitè w k ap pale la a. Donk, se nan objektif sa ke nou t ap mande w pou w te kapab kontribye ansanm avèk nou pou nou te kapab ale fè travay sa a ke nou pral fè ke nou pral fè demen madi a. Donk, m panse ke ou menm ki te voye mwayen w, ou kapab konstate avèk pwòp zye ou, donk, men pwodui ke nou achte. Paske nan tout sa n ap fè nan emisyon Devan le Trône, nou transparan e nou kredib e nou se òm de konfyans. Sa vle di ke lòske nou mande w yon mwayen pou n al fè kèlkeswa, swa nan prizon, swa lopital, donk nou toujou ba w prèv ke sa ke ou te voye a, men sa ke nou fè avè l, men sa ke nou achte avè l pou n al bay. Donk nou se yon moun ki sou, nou menm ki sou Facebook la, nou pa moun kòmsi ke k ap mande w pou n al fè tèl bagay san ke nou pa pwouve w ke sa n ap fè a. An dotre tèm, nou pa di ke dèfwa gen moun ki konn ap mande sou non timoun, pandansetan yo moute chodyè a sou non timoun, epi timoun yo, yo menm, yo pa jwenn anyen. Donk nou menm nan emisyon Devan le Trône, nou diferan. Donk tout sa n ap fè, nou pwouve w, nou ba w prèv, nou ba w foto e nou ba w videyo de tout sa ke nou fè. Donk, m panse ke ou menm k ap konstate la, ou menm k ap gade pwodui yo la, donk ou kapab wè se pli de anpil kòb, nou pa bezwen site montan an, anpil kòb, anpil kòb pou nou achte tout pwodui sa yo, kote ke nou pral bay pli de 300 kit ijyenik. Nou pral bay pli de 300 kit ijyenik demen si Dye ve nan prizon fanm ki nan Kabarè a. Donk m swete ke ou menm ki te kontribye, ou menm ki te bay yon mwayen pou nou te kapab al fè travay sa demen si Dye ve nan okazyon fèt dèmè ki pral vini dimanch lan la. M swete ke Bondye nan amou l ap beni w, l ap jete gras li sou ou. Paske chak fwa ou wè de jan de kouch moun sa yo, swa ki lopital, swa ki nan prizon, oubyen ki pa gen petèt moun ki pou panse avèk yo, ebyen a chak fwa ou menm ou panse avèk yo, ebyen Bondye nan syèl la, li kontan e li pran nòt de sa ou fè e l ap beni w an retou. Donk, nou genyen pli de 3 zan depi n ap fè travay sa a atravè rezo sosyo yo, avèk emisyon ke nou anime sou Facebook ki se emisyon Devant le Trône. Donk nou gen 3 zan depi n ap fè travay sa a, fè travay sosyal. Tanto nou nan prizon, tanto nou nan lopital, tanto nou nan azil kominal n ap ede moun, tanto nou ap ede timoun ki nan lari yo. Donk, piske se travay sa a Jezi mande pou nou fè, ale nan prizon yo, ale wè malad yo. Donk, nou menm nan emisyon Devant le Trône, nou panse a kouch de moun sa yo, dèfwa lasosyete rejte, dèfwa menm fanmi rejte, dèfwa pitit rejte, dèfwa manman rejte, sè rejte. Men nou menm nan emisyon Devant le Trône, nou panse avèk kouch de moun sa yo pou nou pase wè yo, pou nou souvan al vizite yo avèk fèb mwayen ke nou jwenn, avèk de sipòtè fidèl, avèk de sèvant, de sèvitè de Dye ki nan emisyon Devant le Trône, ki toujou ap swiv nou sou Facebook la chak midi pou 2 zè. Donk, se yo menm ki te kontribye ansanm avèk nou pou nou te kapab achte tout pwodui sa yo ke w ap gade medam yo ap mete nan chasè la pou demen si Dye ve, pou nou kapab ale bay prizonye fanm yo ki nan prizon. Donk, ou menm ki te kontribye, nou swete ke Senyè a l ap beni w. Ou menm ki te voye yon patisipasyon, nou swete ke Bondye l ap beni w pou sa, paske a chak fwa ou ede kouch de moun sa yo, a chak fwa ou ede jan de moun sa yo ki nan prizon, ki lopital, donk se avèk Jezi menm ke ou panse, se avèk Jezi menm, se Jezi w al vizite. Donk m panse ke ou kapab konstate l, donk nou pa fè anyen an kachèt, donk tout sa n ap fè nou mete l transparan, tout sa n ap fè nou ba w prèv ke nou fè li, paske Labib menm li òdone nou pou nou fè zèv, li òdone nou pou nou fè de bòn choz, paske nou pa sove pou par lèzèv, men antanke kretyen, antanke moun ki pral nan syèl, ebyen ou sove pou fè de bòn zèv. Donk, ou kapab konstate, jounen jodi a, anpil, anpil moun lanmou yo refwadi, yo pa panse avèk sa ki sou kabann lopital, yo pa panse avèk sa ki nan prizon. Donk, m panse ke si ke ou menm ou pa nan prizon, s on gras ke Bondye fè w. Si ke ou menm ou pa lopital, m panse ke s on gras ke Bondye fè w. Donk, se nan objektif sa, e mwen menm antanke sèvitè, Pastè Jose, nou pran angajman chak 4 mwa pou nou fè jan de aktivite sa yo, ale lopital, al pote manje, al pote lajan, al pote kit ijyenik, ale nan prizon, ale nan azil kominal yo, ede timoun ki nan lari yo. Donk, se rèv nou sa nan emisyon Devan Letwòn. E lè n ap fè sa, nou santi kè nou beni, nou santi kè nou rejwi lòske n ap fè jan de travay sa yo, paske se sa Jezi mande. Donk, ou menm ki te kontribye, ou menm ki te sipòte, ou menm ki te ede, m kwè ke menm jan kè m kontan an, menm jan ke m santi m rejwi pou bèl travay sa ke m pral fè a, enben de menm pou Bondye nan syèl la, m kwè ke li kontan ansanm avèk ou, ou menm ki te panse avèk moun sa yo ki nan prizon an, ou menm ki te panse avèk manman sa yo, ou menm ki te panse avèk sè sa yo ki nan prizon an, ebyen nou kwè ke gon gras Bondye rezève pou ou. Nou kwè ke Senyè a li pran nòt de 100 dola w, de 10 dola w, de 20 dola w, de 30 dola w, de 50 dola w, de 60 dola w ke w te voye pou nou te kapab ale wè medam yo nan okazyon fèt dèmè a. Donk nou pa t gen lòt fason ke nou te kapab al fete ansanm avèk yo ke al pote pwodui nesesite sa yo pou yo te kapab fonksyone nan prizon. Menm si ke yo p ap kapab genyen l pandan 2 mwa, 3 mwa, men omwen menm 2 semèn, menm 3 semèn yo va fè y ap sèvi ansanm avèk kit sa yo. Donk demen si Dye ve, apati de 8 è, nou prale bay tout bagay sa yo w ap gade la a nan prizon fanm ki nan Kabarè a. Apati de 8 è, kote ke nou pral bay plis de 300 fanm yon chasè ki va gen pwodui sa yo ladan l, savon, pat, bwòs, deyodoran, papye ijyenik, kotèks, eksetera. Donk ou kapab konstate l, ou kapab wè li. Donk se sa yo ke nou pral pote pou medam yo nan prizon an demen si Dye ve. M swete ke Bondye beni tout moun ki te sipòte, Bondye beni tout moun ki te ede travay sa a, e m ret kwè ke Bondye li gon gras, li gon benediksyon an rezèv ke l rezève pou ou. Se pou Bondye beni w, se pou Bondye gade w. Emisyon Devan Letwòn, nou pi fò, nou pi wo, n ap avanse, n ap evanjelize, n ap bay levanjil tout fason, n ap fè zèv pou la glwa de Dye. Swete ke Bondye beni tout moun ki t ap gade videyo sa a. Ke Bondye beni yo. Non, gwo sa ou la. Ah, nou wè sè Litenèz la. Sè Litenèz, tout moun ki te voye mwayen, donk jodi a la, e se nan chasè n ap mete yo pou demen si Dye ve, pou nou kapab al distribye nan prizon an ki nan Kabarè. Donk n ap mande tout moun ki branche nou, se emisyon Devan Letwòn, nan kad misyon ke nou pral fè demen si Dye ve. Donk nou swete ke Bondye li beni tout moun ki te kontribye, li beni tout moun ki te ede. E nou kapab konstate se bèl medam emisyon Devan Letwòn yo k ap mete bagay nan sachè la, avèk bèl mayo emisyon Devan Letwòn yo sou yo. Nou kapab konstate, nou kapab gade. E ankò, n ap di mèsi avèk tout moun ki te kontribye. Mèsi avèk tout moun ki te ede pou travay sa a kapab al fèt demen si Dye ve. Nou kapab konstate medam yo ap travay. Y ap travay pou yo kapab mete nan chasè. Y ap travay. Nan okazyon fèt 2 me a, donk se travay sa a emisyon Devan Letwòn pral fè. Sè Naomi Berthony, Sè Litenèz, tout moun ki te kontribye pou travay sa a. Donk nou kapab konstate, nou kapab konstate avèk pwòp zye nou, anpil bagay achte pou nou kapab al pote demen si Dye ve. Emisyon Devan Letwòn. Madan pastè sè Litenèz voye salye w. L ap gade w la a. Sa se bèl madan pastè anpil moun te toujou anvi wè. Donk, n ap gade l la e demen si Dye ve n ap wè l pi bèl toujou. E èske m p ap bezwen fè sa m te poze fè ankò? Donk mwen poze kesyon bagay sa yo. Men kesyon yo, se ou menm ki fò w prepare. Prepare avèk repons yo an menm tan kesyon yo. Paske ou kapab reponn dirèk konsa. Non, sa se nan verite sou sa l pral ye, pa sou sa. Ou kanmenm fè piblisite. Just, pran linèt la. Sa w panse? Alò ke ou pa distribiye, sa ou jere. Bon, mwen se ke nou ka fè l, nou ka fè l demen pito. Alò ke ou twò distribiye, apre sa ou fè Ya. Yon ti repòtaj, yon ti bagay. N ap fè l demen pito. Ou pa t mete telefòn ou sou moto a? Mezanmi, nou ta dwe pataje live la wi pou plis moun ka wè travay emisyon Devan Letwòn ap fè. Nou ta dwe plis pataje live la. Nou wè live la desann. Live la desann, donk m panse ke nou ta dwe pataje l. Nou ta dwe pataje l pou plis moun ka wè travay emisyon Devan Letwòn ap fè. Nou kapab konstate menm bonbon n ap pot pou medam yo. Menm bonbon n ap pot pou medam yo, mezanmi. M panse ke demen si Dye ve foto an staff la lap pli ap ka fèt lòt bò a pito wi. Nap fèl devan prizon an foto an staff la. Avèk nou gen dwa fè yon grenn de chak. Konprann tankou lè n nan machin nan nou fè yon de yon twa grenn ladan nou konprann. Ya. Men demen ou sèl kap la? Nou te di kap la? Ok. Non, li pap gen pwoblèm monchè. Okontrè plis gen moun li pi bon monchè. Sèlman, se deyò a nou menm n ap ret tann nou. Nou menm nou pral bay bay yo anndan. Paske premyèman, e E sa k fè m plis fè foto yo la, jis pou m ka lage yo sou nèt la. Paske demen, yo p ap kite nou fè foto anndan prizon an, ni videyo. Sa li deyò a, n ap fè tout bagay yo avan nou antre. Èske w konprann? Tèks lan fini. Anpil bagay ap mete nan sachè la. Anpil bagay ap mete nan sachè pou demen si Dye ve. Pou nou kapab ale distribye nan prizon fanm nan avèk medam yo ki nan prizon. Anpil bagay ap mete nan sachè. Nou kapab konstate. Al pran iPad la mwen. Voye yo isit. Sa koupe deja. Non, m ap prepare yo. Ou konn kilè ou kapab nèg fè l konsa, se lè ke ou abitye, pa lè w fè fè la ou abitye. Epi, kounya la gen de kesyon ki ka omwen parèt deranjan pandan ke ou gen nan line nan. Ok. Men sa m ap fè tou, m ap voye logo a ba ou tou. Kòmsi avan tout bagay parèt, se logo a pou parèt. Ou konprann sa m di w la? Ya. Gen yon mizik m konn fè emisyon an, men fò m konnen si nou li. Men sa m etire wi, 6 pou met ladan yo. 4. Wi, a mizik sa m fè emisyon an. Bon, wè gade gen moun ap monte TikTok wi. Li parèt nwa. Ka difisil pou m jwenn li. Sa de preferans vo mye ke. Non, li pa sou telefòn nan. Sa m ka fè, ou ka tcheke yon mizik sou YouTube ki pa ki gen e timoun. Ki aspè avèk devan lekòl. Ya p ap gen pwoblèm. Pa p gen pwoblèm. Tcheke sa. Epi, sa, m panse ke m te ka Mika, mwen la wi la, wi, wi. Ok, men sa m ap fè. Aswè m ap voye tèks m ap mete nan videyo a. Ou konprann sa m di w la? M ap voye tèks m ap mete nan videyo a. Epi ou menm, sèl bagay yo pou filme. Sèl bagay yo pou filme. Manman, ou konn sa m ap fè? Sa e blèk ki pou fè. Gade pou wè, depi nèg yo gade. Komisyonè. Ou m tou gen règ mwen may Kotex non. La pou bay yo ye. Poukisa? Ou vann? Mwen vann mwen yo. Se Josu. Yo voye m lòt bò a nan prizon. Ah, ou mechan wi. Ou mechan. Madanm Jose pa t ap janm di yon bagay konsa. Alò, kòm mwen te di, n ap gen demen, sa se 6 mas 2024 ki a dispozisyon, demen w ap kòmare, ou kapab rive sou, ou konprann sa m di w la? Jan nou te di l la, byeneme oditè, oditris emisyon Devant le Trône, dawòk sa yo se bagay ke nou pral bay nan prizon an demen si Dye ve, nan prizon fanm yo ki nan kabarè demen si Dye ve. Donk, Nou te gen plis de on mwa depi n ap sansibilize w pou te kapab sipòte, pou te kapab ede nou avèk sa ou genyen. Ebyen, nou kapab konstate anpil travay ap fèt la, mete nan sachè. Donk, menm fab n ap pote pou medam yo, ou kapab wè sa. Menm fab n ap pote, menm bonbon n ap pote, eksetera era. Donk, nou kapab konstate, nou kapab konstate. Ebyen, se te yon plezi pou mwen te avèk nou. Donk, mwen t ap montre nou mwayen nou, men sa nou fè avèk li nan emisyon sa. Lè nou mande yo yon sipò, men sa nou fè avèk li. Ebyen, se te yon plezi pou mwen te avèk nou. Malerezman, m pap ka rete ankò paske m pral ede medam yo. M pral ede medam yo. M pral ede medam yo. M pap ka rete ankò. Donk, m panse ke nou wè, donk nou kapab toujou fè emisyon Devan Letwòn konfyans. Lòske emisyon Devan Letwòn li mande yon mwayen pou nou al fè yon bagay, donk m panse ke nou kapab fè emisyon Devan Letwòn konfyans lòske nou mande yon bagay pou nou kapab ale sipòte sa ki nan prizon, sa ki lopital. Donk m panse ke ou kapab fè emisyon sa konfyans. Lè nou voye, lè nou mande w yon mwayen pou nou kapab ale sipòte sa ki pi mal yo nan lopital, nan prizon. Emisyon Devan Letwòn. Mèsi a tout moun ki te sipòte, mèsi a tout moun ki te ede, mèsi a tout moun ki te voye mwayen yo pou travay sa a te kapab reyalize nan okazyon fèt dè mè a. Mèsi bokou. Anpil chasè. Kapab konstate, mezanmi. Sa pa gen savon anba pat yo la menm. Non, pa polisye yo pa. Non, pa met kotèks nan pa met kotèks nan pa polisye yo. Èske ap gen dekwa? Ap gen dekwa men ou men sa 3 grenn n ap fè byen yo pa nan prizon. Sa w ap fè, pa polisye yo n ap mete yo apa wi. Pa melanje yo non. Egzakteman m di w fò yo gen e fi yo ye. Ou pa ka di fò yo pa gen. Mete yo apa. Sa e pa polisye yo nou fè la. Men gen savon blan la wi, men rès savon yo. Wi men yo. Oh, sa e bon savon. Men gen anba kotèks lan. Men gen anba kotèks lan. Men jan m wè la, bagay sa ap plis wi, sa n panse? Vwazin, men gen youn anba savon. Kotèks, kotèks la. Savon. Kotèks m ap mare a. Mennen. Wi. Yon savon blan. M poko janm wè l. Wi. Manman m te gentan retire savon sa yo te la deja. Mezanmi, pou moun k ap moute yo, donk sa se emisyon Devant le Trône. Sa se emisyon Devant le Trône ki anime sou Facebook pa sèvitè nou, Josanilus, chak midi 2 zè. Donk, nou prale wè medam yo nan okazyon fèt dè mè a. Nou prale wè medam yo nan okazyon fèt dè mè a nan prizon ki nan Kabarè. Donk nou pral wè medam yo, men sa nou pral pote pou yo, ou kapab konstate, men sa ke nou pral pote pou medam yo, demen si Dye ve, pou kado de fèt dè mè. A mete anndan, Linda. An kanpe. Mwen se latè a kanpe. Met sa anndan. Eh non, non, non. Sa. Kisa? Papye? Ki bò m pral jwenn li? Ki bò m pral jwenn papye lè sa? Men bagay sa e manje yo fè la. Eben, byeneme, m ap oblije koupe live la. Donk, m te vle moutre nou sa nou pral bay demen nan prizon fanm nan Kabarè a. Donk, ou menm ki te voye mwayen yo, mèsi. Mèsi a tout moun ki te voye mwayen yo pou nou te kapab ale wè prizon. Fanm nan Kabarè. Se te yon plezi pou nou te ansanm avèk ou. Se sèvitè w, Jose Anilus, emisyon Devant le Trône. Mèsi.